Avanse, e laprès, laprès! Ou pa ka ap tire gaz la konsa! Ou pa ka ap tire gaz la konsa! Nèg gaz la mwen manke pran! E laprès ou pa tire! Oh! Oh! Kèt! Kèt! Misye tire m wi mesye! Ay! Kèt! Ay! Kèt! Way! Gwo nouvèl nou pote pou ou, jan sa te anonse, vil Okap konnen yon jounen sou tansyon mèkredi 28 septanm 2022 a, anpil dega anrejistre, pwotestatè yo bale wouze nan yon makèt. Gwo eskonbrit pete ant Babekyou ak ansyen minis jistis la, Lucmane Delille, pandan ka kidnapin yo ap pèsiste, CADH fè konnen sa pa pi mal. Yon lòt bò, madan mèt Reynold Georges mouri nan Panyòl. Divizyon nan mitan Akò Montana a pou pouvwa. Sektè transpò a bat bravo lakontantman paske grèv yo te lanse a reyisi. Se kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a nou pral devlope pou ou nan videyo sa a. Pa rate menm yon segond, n ap tounen byen rapid. Bonjou bonswa tout moun depandamman de lè ou pral gade videyo sa, non pa m se Don Samy. Byen avan m antre nan detay yo m ap ankouraje nou pou nou abone e menm si ou te gentan abone ou kapab envite zanmi fanmi pou abone yon fason pou kapab grandi fanmi sa. Brik chaje pa kanpe n ap ouvri rezime aktyalite a ak nouvèl sa, fanmi Mèt Reynold Georges an dèy. Selon enfòmasyon ki vin jwenn sal nouvèl Machann Zen Ayiti, madan avoka Doktè Marie Hélène Labouze mouri mèkredi 28 septanm 2022 a nan moman l t ap sibi yon entèvansyon chirijikal nan peyi Repiblik Dominikèn. Jiskaprezan poko gen okenn detay ki bay sou ki maladi madan Reynold Georges ta soufri. Dosye sante, Jarbas Barbosas da Silva Junior, ki se yon doktè brezilyen e li nouvo direktè Òganizasyon Panamerikèn Sante, OPS. Li pran tèt òganizasyon sa a aprè l fin ranpòte trantyèm eleksyon ki fèt mèkredi 28 septanm 2022 a. L ap gen pou l antre an fonksyon premye fevriye 2023 k ap vini la a. Ansyen minis sante peyi a, Doktè Florence Duperval Guillaume ki te poze kandida pou pòs sa a malerezman pèdi eleksyon an. Enfòmasyon yo pap kanpe, Selil Obsèvasyon Kriminalite nan Sant Analiz ak Rechèch nan zafè Dwa Moun yo, CARD, anonse kantite ka kidnapin yo diminye nan peyi a pou twazyèm trimès nan ane a, sòti jiyè pou rive jiska jounen jodi a, atravè bilten nimewo 9 li pibliye sou koze ka anlèvman yo pandan semèn nan. Selon CARD, gen 191 ka kidnapin ki anrejistre nan peyi a pou twazyèm trimès ane 2022 a, kont 326 pou dezyèm trimès la, sa ki reprezante yon diminisyon 75,27 pousan. Selil obsèvasyon kriminalite atravè estrikti sila a revele 98 anlèvman te resanse pou mwa jiyè, 51 pou mwa dawout epi 42 pou mwa septanm. Li endike gen 3 kidnapin kolektif ki fèt kont 15 pou trimès avan sa. CARD avanse pou l soulinye te gen pou pi piti 10 etranje ki te kidnape nan peyi a pou twazyèm trimès sa kont 36 pou dezyèm trimès sa, selon done selil ki fè rechèch sou dosye sa nan òganizasyon an. Estrikti sila ki kwè ka kidnapin nan ka kontinye diminye sou teritwa nasyonal la si otorite yo pran tout dispozisyon pou sa. Sinyale Tomasen ak Laboul vle vini yon nouvo fwaye kidnapin. Yon seri zòn selon presizyon CARD ki sou kontwòl gang Ti Makak la. Lòt dosye, chèf gang G9 la Jimmy Cherizier alyas Babekyou kalifye ansyen minis jistis ak sekirite piblik la mèt Lucmane Delille gang ak kostim k ap bay imaj moun de byen akòz li jije èks komisè gouvènman Pòtoprens lan pa t dwe minimize l kòmkwa pa vle site non l difèt ke li bloke tèminal la Varreux pou anpeche gaz la distribye nan peyi a. Babekyou pa t met dlo nan bouch li pou repwoche Lucmane Delille k ap imilye l jodi a, alòske selon deklarasyon l, ansyen minis jistis la te voye yon polisye udmo ki rele Gazolin vin kote l pou te mande l estrateji ak konbyen zam li te bezwen pou te ka depatcha gwoup gang 5 segond lan ki twouve l nan Vilaj de Dye zòn Bisantnè. Nou envite w koute Jimmy Cherizier pou plis detay. E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gad videyo sa. E videyo a p ap twò long, mwen fè videyo sa espesyalman paske maten an m t ap tande jounal Premye Okazyon, Gran Boulva, m t ap tande Lucmane Delille, ansyen GNB, moun ki fè 2004, ansyen minis jistis, e ke lè yo t ap pale de mwen ki te di konsa e ke G9 a tout Jimmy Cherizier Barbecue nou bloke tèminal Varreux e ke menm non nou l p ap site, l p ap ba nou valè. Lucmane Delille, ou sanwont anpil. Ou sonje, m ap tou pwofite mande udmo eskiz, paske m pa t site non yon polisye udmo. Yon polisye udmo, tout moun konnen k rele Gazolin. Ou sonje w te voye Gazolin lakay mwen Dèlma 6 vin kote m pou te mande estrateji kòman pou te fè, te voye mande m kisa m gen bezwen, ki kantite zam, ki kantite bal mwen bezwen, e ke pou nou te kapab atake Vilaj de Dye. E ke m pa t reponn paske m te chwazi pa antre nan sa. Nou te gentan fè m abi, nou revoke m nan lapolis, m pa t chwazi fè sa a pou nou. Lucmane Delille, ou pa site non m, mwen menm mwen site non w. Ou se yon vagabon a kostim, ou se yon gang a kostim epi k ap bay imaj moun de byen. Sonje, engra, ou te voye kote m, memwa kout, souf kout, ou te voye kote m, mande m ki kantite zam, ki kantite bal mwen bezwen, avèk estrateji pou antre Vilaj de Dye. Pèp ayisyen, moun sa yo pa bon moun. Jodi a leve kanpe, ann kontinye mobilize, kanpe dèyè barikad nou, jiskaske n dechouke sistèm sa. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier. M t ap pale nan non Fòs Revolisyonè, G9 an fanmi e alye. Ban m di w, pandan w te komisè.